Bonswa Brezil, bonswa Chili, bonswa Ayiti e bonswa Repiblik Dominikèn. E nou di w bonjou tou, sa pral depann nan dat w ap gade videyo sa. E nan videyo jodi a, nou vini sou kesyon vòl Sirinam. Kesyon vòl Sirinam avèk kesyon kliyan yo k ap plenyen chak grenn jou kesyon ajans manje kòb yo. Kòman sa ye nan kesyon vòl Sirinam? Nan moman an, vòl Sirinam nan fèt an 2 pati. Yon pati Repiblik Dominikèn, kote ke ou ka achte biyè w an liy, ou ka achte biyè w nan yon sistèm pou moun nan antre Sirinam. Lè sa moun nan ap fè yon koneksyon Aruba, de Aruba l antre Sirinam. E gen yon lòt pati ki fèt Ayiti. Ayiti a se chatè. Men, kisa ki chatè? Chatè, se yon fòm yo fè yon vòl dirèk de yon peyi a yon lòt peyi. Kòman sa ye? Se yon gwoup ajans oubyen yon ajans oubyen yon aksyonè ki gen kòb ki lwe yon avyon epi l di avyon sa a mwen lwe l pou mwen fè Ayiti a Sirinam. Men ki danje ki genyen nan chatè? Danje a se kisa li ye? Se kesyon kounye a nan chatè gen ajans ki pran kòb dèske l pa Sirinam, l ap voye kòb sa yo ale Sirinam pou yo ka mete moun nan vòl yo pou li. Paske se pa nan sistèm l achte l. Ebyen moun li voye kòb la bay la mwen li menm gen dwa chwazi blo ajans sa. Lè sa a m konnen gon pakèt ajans ki gon pakèt kòb nan kesyon chatè a. E gon pakèt kliyan tou ki pèdi kòb nan kesyon chatè a. E konnen bagay la vin fasil se vre pou Ayiti men konsa tou fòk nou pridan ak moun n ap voye kòb yo bay. Rezon an se kisa l ye? Lè yon chatè lanse pou Ayiti Sirinam avyon an ka pran anviwon 80 moun. Nan 2 jou oubyen nan yon jou vòl la gentan plen. Pandan vòl la gentan plen gen ajans malfwa k ap fè lòt ajans parèy li mechanste, menm si l ka pran 2 moun pou ajans la, l fè ajans la voye kòb 5 moun ba li. Lè sa a, ajans la gen 3 moun ki pral èpòt la k p ap vwayaje. Dakò? E se youn nan bagay ki vrèman, vrèman bay pwoblèm, ki vre met anpil kliyan di yo pèdi kòb nan kesyon chatè a. E pou pa pèdi kòb nan chatè a, ou menm ki ajans de vwayaj, lè a rive pou leve pye w kounye a. Ou leve pye w nan ki sans? Se Sirinam k ap fè vòl, ke w degaje w ou antre Sirinam, ou sou tèren an. Oubyen ou gen yon ekip ou sou tèren an, ou gen yon moun ou fè konfyans ki sou tèren an. Se li menm k ap di nou mesye yo ban m 5 plas nan vòl la, yo ban m 3 plas nan vòl la. E pa yon moun ou kanpe dèyè yon telefòn w ap voye kòb ba li jan n te konn fè ba yo lontan. An 2020, pa gen yon ajans ki ka di l pa pèdi yon pakèt kòb Sirinam, yon pakèt kòb Giyàn Anglèz. Se konsa, pou kesyon vòl Ayiti-Sirinam.